Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Nou di w byenvni sou chanèl JJ Production an, kote ou pral jwenn anpil bèl konsèy e videyo, teyat, etc. Jodi a, videyo nou vin avè l pou ou, se yon videyo kote nou pral fè diferans ant e de anbisyon. De anbisyon negatif e pozitif. N ap pran ti poz epi nou pral detaye de anbisyon sa yo pou ou. Ok, nou tounen, nou tounen ankò pou dezyèm pati a kote nou pral pale w de de anbisyon sa yo. Premye anbisyon n ap kòmanse se anbisyon pozitif. Kote nou te ka di anbisyon pozitif se lè tankou m gen yon frè m ki gen yon machin la, mwen menm m ap travay, m deside m di misye gen yon machin, m sipoze gen yon machin tou, m pral travay, m pral fè ekonomi pou m kapab gen yon machin tou. San se pa yon mal m panse pou misye. Ou konprann? Sa vle di, m travay, m ekonomize lajan, m pral achte yon machin tou. Ou konprann? Sa vle di se anbisyon sa, tout moun ta sipoze gen anbisyon sa. Tout moun endistenkteman ta sipoze gen anbisyon sa, paske depi w ap viv ou dwe anbisyone de bagay pozitif lakay yon moun. Se menm jan tankou ou ka toujou kopye de bagay pozitif, pa di ou p ap kopye sa, ou p ap kopye sou moun. Depi se yon bagay pozitif moun nan fè, ou ka toujou kopye l. Ou konprann? E nou pral janbe nan pati negatif la. Pati negatif la ke anpil nan nou, anpil nan nou plis kiltive de nos jours. Anpil nan nou. E pati negatif la se lè m gen yon frè m ki gen yon bagay, tankou m te ka di yon machin, m ap pran menm egzanp la. Frè m nan gen machin nan, m pa wè lòt bagay, m ap swete chavire, m fè tout sa m konnen, m aranje m, tankou m chache pou m vòlè machin sa, oubyen m fè dòt bagay. E lè m fin, swadizan, m swete moun sa chavire, m p ap ka pran machin nan, sa vle di m p ap janm gen machin sa, paske moun nan gen fanmi, ou konprann? Men, nou plis kiltive mal la. Nou plis kiltive mal la nan nou menm ke byen an, paske anbisyon pozitif la, li trè minim, li trè minim paske se pe, pe moun, m te ka di ki tankou lè wè yon moun gen yon bagay, ki travay pou l kapab genyen tou, men majorite a se anbisyon, anbisyon negatif, tankou kreye de bagay pou bouche wout moun nan. Anbisyon sa yo, li lè li tan pou n kapab soti nan yo, soti nan yo nan anbisyon negatif la pou n antre nan pozitif la, e se pozitif la ki pral pèmèt nou avanse vè lavan. Ou konprann? Se sa pou n aksantye sou li, aksantye sou anbisyon pozitif. Mwen menm sa m kiltive anpil, anbisyon pozitif. Si jodi a la mwen ap fè yon biznis, depi l ranpòte w, sa ka rive m mande w push pou w kapab ede m avanse. M pa pral tankou swete biznis la w kraze, ou pa ka mouvmante ankò, non. Sa m pa genyen nan mwen menm. E se sa ki fè, de nos jours nou menm Ayisyen nou rete yon sèl pa, nou pa ka avanse. Ya, nou pa ka avanse paske si entèl gen yon bagay la, imajine w, an Ayiti depi yon moun gen yon boutik l ap vann yon bagay, lòt pa sipoze gen. Non! Nou tout dwe manje. Èske si m bezwen 10 goud m oblije al mande moun nan? Non. Men si m tankou m kreye, m kreye pwòp biznis mwen, menm si n ap vann menm bagay, m panse m dwe, m dwe tankou gen aksè pou m viv. Paske m pa fouye men nan afè w. Se youn nan bagay ki bloke nou. Paske nan peyi etranje, ka gen biznis sa la, biznis sa la, tout ap fonksyone. Tout ap fonksyone paske chak moun ap regle koze yo. Chak moun gen kliyan pa yo. Paske se pa paske nou gen de biznis kole ki fè w pa vann, non. Ou menm ou dwe fè pwomosyon pou biznis ou, pou biznis ou kapab avanse. Se sa ki bloke nou, se sa ki bloke nou. Li lè li tan pou n avanse, avanse vè lavan. Bon, e jodi a se ti konsèy sa m te pote pou nou, pou m te fè diferans ant de anbisyon, negatif e pozitif. N ap di w like videyo sa, kòmante, di nou ki videyo ou ta renmen nou pote pou ou, epi pwochen videyo n ap gen yon bèl sijè n ap trete pou ou. Deja mèsi, nou swete w abòne epi like.